Pierre Robinson siyen yon afidavi ki di ke li p ap pran okenn lòt aksyon. Nan dokiman ofisyèl sa a, ki notarye pa avoka defans lan, ki vle di avoka Carel Pèdre, swadizan demandè a, ki se li menm Richelle Robinson, deklare ke l pa vle pouswiv aksyon legal kont animatè radyo a Carel Pèdre. Sa ki pi etonan toujou, se ke dokiman afidavit lan presize ke Richelle Robinson deklare ke l pa pè defandè a, ki vle di l pa pè Carel Pèdre, li pa t janm te pè l. Epi li nye ke l te sibi okenn agresyon oswa presyon ekstèn. Sa a se yon kontradiksyon total sou akizasyon arasman ak difamasyon ki t ap sikile jiska prezan sou do Carel Pèdre. Pandan ke dokiman sa a sanble yon viktwa legal pou Carel Pèdre, li soulve tou anpil kesyon nan opinyon piblik la. Èske se yon règleman oswa antant ki fèt andeyò tribinal la oswa tou senpleman yon klarifikasyon sou reyalite de moun sa yo? Pou kounye a la, avoka Carel Pèdre yo akeyi devlopman sa a kòm yon etap nan direksyon pou retabli imaj pèsonalite piblik sa a, Carel Pèdre. Piske, okòmansman anpil moun t ap akize Carel Pèdre, di ke li te agrese yon fanm, selon sa ki te di nan ka a, nan rapò lapolis lan, jisteman, nan okòmansman. Men, kounye a la, avèk nouvo devlopman sa a, kote ke Richelle Robinson vin parèt ofisyèlman atravè yon afidavi ke l siyen pou l di ke pa t gen okenn nan sa ke l te di yo ki te pase vre, e li deklare ke l pa vle pouswiv aksyon legal kont animatè radyo a ki se Carel Pèdre. Sa vin montre jisteman ke Carel Pèdre pa gen imaj sa a ke yo te depenn de li oparavan kòm yon moun ki abize fanm. Nan sans sa a, nouvo deklarasyon Richelle Robinson vin reyajiste imaj pèsonalite piblik la. N ap kontinye swiv pou ou.